M ap rele Badi m pa ka jwenn li non. Menm si m te kalkilatris sou mwen kèk moun pa t ap konte. Pou kantite men k anndan pat la kounya m pa ka konte. Monte level san fè bif menm lonbraj mwen m pa t afwonte m pa t ka fwonte anplis. E m ap chache mesye, m ap plede rele w m pa ka jwenn ou non. Yo, yo, gadon mafya, gadon mafya. Oh, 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 tout plezi, men. Oh, chita monchè. Oh, gen plezi, men. Mwen kè misye kontan, men. Nou gen nan lotri, men. Ki bò sa, frè m? Non, non, sa w konnen. M si fanm nan. Oh, m bon sou manzè, monchè, m renmen avè l mwen. Woy, ou renmen manzè? Ah, mwen, m renmen avè l. Ah, dakò lachè. Oh, oh, sa w konnen menm. Bon, ou konnen m te di fanm nan m konn pale anglè menm. Tout mo te konn ap ban mwen yo menm. Mwen se mwen ki te di yo. Demen se fèt li la menm. Ou pral ban m kijan pou m di manzè bòn fèt. An anglè? Ah, oh, ti kesyon trè, trè fasil wi menn. W ap ban mwen? Happy birthday wi menn. Epi? Kisa? Happy birthday. W ap vin bat mwen? Mwen m ki fè misye vwa? M ale, m